okipe pou moun pa di m anyen. Y a konnen m kote m sòti paske lè m vin la m sot vin sot lekòl. Li pa konprann anyen genlè, kòm li timoun. Li di l gon bagay pou di m, l poko di m anyen, m ap swiv pou mwen. Tèt chaje. De tout fason, m ap mache avèk tan, m pa ka ale avè l ni aprè l ni avan l. L'avenir nous dira le reste. Que destin aji. Mesye, gad sa lavi fè m. Jodi a m te gen yon gran frè, nou te konn ap viv ansanm. Arive ke nou vin p ap viv ansanm, men gran frè m te toujou renmen m. Jodi a ak sa ke m ap panse, èske gran frè m, aprè lanmò gran frè m, mwen konnen ke gran frè m te genyen madanm, paske se yon gran frè ki te bon pou mwen anpil. Depi talè a, m te rele manman m, manman m pa vle koute. Lè m te soti lekòl la, m vini m wè m pa jwenn li. Ki wòl bebe a ye? Ban m tann li. Manman! Se yon gran frè ki te bon pou mwen anpil. Mwen ta dwe mennen enfòmasyon pou m ta jwenn kote gran frè m t ap viv. E pou m ta rejwenn madanm gran frè m pou m konnen èske gran frè m pa t gen pitit. Paske sa fè m mal anpil avèk lanmò gran frè m ki pati kite m e jounen jodi a li te tout pou mwen atravè tout sa ke m t ap fè e tout enfòmasyon ke m ta dwe. Manman! Manmi wi! M pale w! Banm sa pote ba w di mesye sa fè m ap rele w san pwoblèm. Bon al nan yon chèz al. Al frat la. Mesye gade se bèl bagay sou Facebook la. Lè l ap ba w non an. Mwen menm m sa pa pote ba w non di mesye sa. Fè m ap rele w san pwoblèm. Ala bèl konpetan, manmi te bezwen. Manman, aprè lè m soti lekòl la, m wè w pa t bò dlo, aprè m rele w kote pou sa ou pa t janm reponn. Ah, ou konnen, m te fon sòti pitit mwen, ou konnen m te gen yon randevou ak yon moun, yon mesye pitit, m te sipoze al kote l. Ou pa wè kòman bagay yo kòmanse vin fasil pou nou, ou pa wè kòman gwo chanjman lakay nou pitit. Bon, se mesye sa, depi lè m kwaze avè l, bagay yo kòmanse chanje. Nèt nèt radikalman. Ou wè sa pitit mwen, m te bezwen pou m pale avè w. Kòm ou gen bezwen m, m ap tande sa w gen pou di m nan anvan, aprè m ap pale avè w tande. M ap fè makiye tan sa m ap koute cheri. Manman se sa m t ap di w paske lè m te soti lekòl la m wè m pa te, m fè plis tan kanpe deyò m pa t ka rantre. Bonjou m te di w. Kounya la, bagay yo kòmanse chanje pou nou. Fòk nou pran swen kò nou, pou tout bagay ka mache a mèvèy. Ou konprann sa m di w la? Wi. Men manman, m fè yon rèv wi. An nou al fè yon ti mache, m va esplike w rèv la paske se la nou te la. Ok pitit mwen, pa gen pwoblèm non, nou pral fè yon ti mache. Ou pral ale? Bon, m fè sa talè cheri, se pa m pa mwen pa soti nan lari nenpòt ki jan. Sa vle di, enfòmasyon ke m ta dwe mennen, se al chèche kote gran frè m t ap viv, pou ke m ta jwenn madanm gran frè m, pou m konnen èske gran frè m pa gen pitit. Paske si l gen pitit, m panse ke li ka nan bezwen. M panse ke se pa senpleman madanm ni ki ta dwe fè pou li, paske li te konn fè anpil pou mwen. E m dwe chèche tout enfòmasyon ki depann de mwen pou m rejwenn madanm gran frè m. Paske se nou de sèl pitit manman m te genyen. Manman m mouri, gran frè m mouri. E gran frè m, se yon gran frè ke m p ap janm bliye nan lavi m. Se tout pasyon m sa, se rejwenn madanm gran frè m pou m konnen èske yo te gen timoun ansanm. Paske li gendwa ap soufri, li gendwa nan bezwen. Jounen jodi a, se moman ke m ta dwe rejwenn li pou m ede li. Li di, sa m pral fè an, li dwe mache. Mwen ale cheri. Se pa demakiye. Mwen ale cheri, m ap fè w avè. Malo ti pitit. Malo! Avèk kiyès ou ye nan wout la la? Enben desten fè nou kwaze ti pitit. Kijan w rele? M pa konnen. Manman m pa vle pou m pale avè l. Oh. Sa m pa konnen. Epi w ap mache pou kò w? Mwen mache pou mwen. Epi, m pral vòlè w. Ou pral vòlè m? Di m kijan w rele? M pa konnen. Manman m pa vle pou m pale avè w. Epi w pa sipoze mache pou kò w. Depi w pa ka di m kòman w rele, m ap vòlè w. M ap vòlè w, m pote w bay madanm mwen. Vin m pale w, m p ap vòlè w vre, m pale w. M pale w, m p ap vòlè w vre, yon ti pawòl m ap di w. Mwen rakonte m, mwen di m konte pou m di m nan. Rèv la m te di w ke m te fè a, mwen reve m wè se papa m ki pa la. Manti, e vre pitit mwen? E kijan w te wè l menm? M te wè li te fè yon ti wo avèk, li pa t tèlman gwo non, li yon fòs mens. Ah, tèt chaje. Ou te konn sa vrèman vre wi. Men sa l di w nan dòmi an menm? Kòman w wè l? Pale avè m. Li di m li rele Max, li rele Maxo. Apre sa, kisa menm? Ou pa t di anyen ankò? Non, apre sa m te fin soti nan dòmi an. Apre sa m te jis. M te soti, pandan m te soti nan dòmi an, m te gen sa pou m te di m te di sa, men se pa yè swa m fè l non, se avan yè swa m te fè rèv la. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm non cheri, pa gen pwoblèm. Kòm ou di manman w sa m byen kontan. Anben, fò n degaje nou anpil wi, paske mwen tèren la ap leve la e lapli ap pare. Ni a zanmi, li ka bat madanm li pou sa e Paske se pa sa m te panse. Jounen jodi a gran frè m. Yo, sa gen la menn? Poze frè m. Monchè, m te nan zòn nan la menn, m wè w ap pale pou kont ou menn, sa k pase w menm? Monchè, s on istwa trajik. Sa vle di, m gen dwa eksplike w ou pa konprann mwen. Se frè m ou ye. Monchè, m gen yon gwo, gwo, gwo pwoblèm k ap travèse m. Yo, m pa fò tande frè. Rasta man m ye menn, rasta konn gen frè menn. E bòz mwen k frè m wi menn avèk lari a menn. Kòman w fè frè m menn? Bon, m ka konprann. Sa m pral esplike w ka, sa m pral esplike w la ka pèmèt ou vin frè m. Paske se san k desann nan venn. Ou ka imajine w, manman m gen nou de pitit. Mwen gen yon gran frè ki te trè chè pou mwen e ki pati kite m. Eben, li bon menn si l pati kite w, l ap voye bwat pou ou menn. Sa vle di, ou pral fè, ou pral mennen ti vi jèn jan w menn. Patnè m, patnè m, eseye konprann mwen frè. Oh, m pa konprann ou baz. Eseye konprann mwen. Monchè, istwa sa w vle rakonte m nan baz, m genlè konnen l menn. Paske gon istwa k pase nan ane pase yo menn, menm mwen menm, ki tòg, ki gen kontwòl lari a, bon w wè si m te ka evite misye mouri menn, m t ap evite l mouri menn. Paske bagay la e konsa l ye. Monchè, sa petèt arive. Men m vle w konprann sa m pral di w lan pou w ka konprann reyalite an. Paske, gran frè m nan m ap di w lan, nou de manman m mouri kite. E jounen jodi an, gran frè m nan mouri aprè lanmò manman m. E gran frè m nan te gen madanm ni, li t ap viv avè l. Men m vin, nou vin pa p viv ansanm. Sa vle di, nan epòk gran frè m vin mouri, m pa t gen okenn mwayen pou m te rive nan antèman gran frè m nan e pou m te gen plis enfòmasyon de gran frè m nan. Lè sa w te malere. Te malere. Men sof ke men, jounen jodi a, m vle rejwenn fanmi sa e madanm gran frè m nan pito pou m konnen èske gran frè m nan pa t gen pitit. Paske sa vrèman frape m anpil, gran frè m nan te chè pou mwen. M panse ke ou ka konprann nan ki fason ke, nan ki sitiyasyon ke m ap viv, frè m. Yo. Sa fè m mal anpil. M p ap ba w manti, man. Wè nan moman sa, frè m. Ou pèdi yon gran frè konsa, man. Yo. Sitou si se li ki te tèt fanmi an, man. Monchè, ou pa bezwen fin esplike m, man. Sa choke w, man. Monchè, yo, m p ap ba w manti, man. Wè, lè yon fanmi gen de sèl gason ladann, man, yonn arive mouri, man. Se kòmsi ou vin divize nan lavi, man. Ou vin pou kò w. Ou pèdi yon fòs, man. Yo wè m se yon tòg, man. Pafwa moun nan konn wè tòg la, yo konn panse tòg la pa gen san, man. Tòg lan pa gen pitye lakay li tou, man. Yo, sa choke m, man. Monchè, sa k fè m te di w, si m pa rakonte w, ou p ap janm konprann. Paske, m sonje epòk m lekòl, se gran frè m sa ki te konn ap kite tout pou mwen. Li peye lekòl pou mwen, e jis m vin arive tèmine. E jounen jodi a, m vin pati. M p ap viv avèk gran frè m. Men malgre m te deyò, l toujou sipòte m. E jounen jodi a, gran frè m vin mouri. Sa vle di, menn, nan sans m ap esplike w lan, gran frè m nan te chè pou mwen. E si sa k ap posib pou mwen, se rejwenn madanm gran frè m nan pou m konnen èske yo pa t gen timoun. Misyon m se jwenn li, sa ke m ta dwe fè pou gran frè m nan an retou pou m fè l pou pitit li. Si toutfwa l ta gen pitit. E sa k ap plis enpòtan pou mwen, pou m rejwenn madanm gran frè m nan. Monchè, gon pawòl ou di ki enpòtan la, menn. Yo, li pa tout jèn nan moman sa, menn, ki t ap leve avèk yon frè epi frè a mouri. Pou yo retwouve yo, pou y al jwenn fanmi sa, pou yo konn kòman y ap viv non, menn. Monchè, se pi gwo bagay ou te ka fè, menn, si w rejwenn fanmi sa, menn. Paske imajine w pou yon jèn fi sa, menn, pral gon timoun nan men l, kòm ou pa konnen si frè w la te genyen, menn. Sa di bagay yo p ap bèl pou yo, menn. M vrèman dakò sa w di an, menn. Sa enpòtan paske vrèman biza, vrèman biza paske m pa konn ki sitiyasyon ke manman an ap viv avèk timoun sa. Paske si toutfwa l pa deside pran yon mari oubyen si l gen yon mari tou nan vi l, kòman l ap trete pitit gran frè m nan? Sa vle di tout enfòmasyon sa yo ke m ta dwe konnen yo, jis pou m ta ede l si l nan nesesite. E menm si l pa ta nan nesesite, m ta dwe rejwenn li ak sa ke m kapab pou m ede l. Paske m vrèman pa gen enfòmasyon de madanm frè m nan. E tout sa k ap posib pou mwen se jwenn enfòmasyon pou m konn èske madanm nan pa nan yon move sitiyasyon ak tout pitit lan. E si ke mwen ka ede l tou pou l pa ta pran yon bòpè pou maltrete timoun sa ke yo gen ansanm nan. Se sa k ap posib pou mwen, pou m ta santi m alèz la. Paske sa vrèman frape m anpil. Ebyen, mwen se sa m ka di w tou baz. Eseye fè sa w kapab fè menn pou wè si w ka rejwenn fanmi sa menn paske l ap enpòtan. Si, kò bon, sa ka rive se desten tou k ap manifeste paske desten manifeste nan nenpòt fason. Konsa ou kapab panse moun y ap mal viv e poutan y ap mal viv. Konsa tou, ou ka panse y ap mal viv e poutan y ap byen viv. Sa vle di ou pa janm konnen vrèman. So, sa w di a enpòtan menn. Antouka, m lage pye m wi menn. Paske ou konnen mwen menm se nèg lari a m ye, m pa rete yon sèl kote menn. M byen kontan paske w te pase la paske konsèy ke ou pote pou mwen an malgre ou se nèg lari, m konnen kòman sitiyasyon an ye. Men m swete ke ou pa rete nan lari an yon jou, ou ka bò kote m tou e ou ka ban m plis konsèy sa w di m nan. Ebyen ou konnen baz, desten k fè nou kwaze, n ap toujou kwaze. Ki misye fè? A pa misye ki t an disparèt mesye?